Non, men se pa men sa ka fèt. Paske nou ban m reta mesye, paske m ap tann nou depi talè la, bagay, pou nou pale, nou konnen misyon nou gen pou nou fè, donk kouman pou bagay yo ye. Non bòs la, e pa reta nou ba w non bòs la, e ke jan nou ye a bòs la, ou konnen, gen ti peryòd pou nèg fè, e jisteman n ap fè ti peryòd la, epi kounye a lè a rive sou nou, nou pa te toujou fè, nou tou rive, ba nou men sa k gen bòs la. M ka konprann sa, mesye, men depi m pale avè nou deja konn misyon se misyon, paske fò natirèl nan moman konsa, annafè pa dòmi di, paske nou gon misyon cho nan men nou la a, paske nou gon bòdè fòkè la menn ki soti pi banm pwoblèm nan bouk la, paske m konnen, bon nou menm nou pa jwe, san koute nou ye, nou pa jwe, m konnen sa, fò m ka lage nou nan moun misyon pou nou wè kòman nou ka desann vag nèg sa menm, ok menn. Bòs mwen, ou konnen, ou konn kiyès ki bòs sawonn nan bòs mwen. Tout bagay ka òganize. Men bòs mwen, sèlman, m bezwen nèg, m bezwen yon piti pou m voye anndan nan baz nèg yo, pou m ka gen kontwòl nèg yo. Lè m ap antre, pou m ka gen kontwòl kòman nèg yo fonksyone, kòman yo vire. Bon, m ka konprann. Piti a, nou gen yon piti kanmenm. Paske kòm piti a poko rive la, n ap pran ti tan nou, nou poko konnen. Men y ap vini kanmenm paske m te bay randevou tout vini y ap rive anwo nou kanmenm. Mesye nou konnen m achte zam sa yo, se pa grenn wòch m ap met nan yo, de grenn. Avè Ayiti, m pa konnen. Kisa pou m fè, kisa pou m pa fè, ki pa fè m ale. Epi ala tout bagay yo Ayiti. M ta fè la menm. M ta rele patnè a m wè menm, blòdè m nan menm. M pa janm tande misye menm non papa. Ban m rele misye, ban m ba misye yon pikòp pou misye vin kote m la menm. Paske m bezwen misye anpil menm. Sa se pa sè Nadège? Wi, se sè Nadège. Bon, kòman w ye cheri? M pa pi mal, e ou menm? Sa k ap fèt? Mwen la, e se tou. Byen, m pa janm wè w menm, sa k pase? M la, wi, ou konnen, bagay yo la, ou konnen, reyalite sa fè m nan lari a. Manti. Bon, tout bagay yo la Ayiti menm. An fi al Ayiti? Tèt chaje. E ou menm sa w fè nan ka sa menm? Kounye a m poko konn sa m ap fè. Nan lari a. Toujou nan lari a. Nan lari a e toujou? M poko jwenn kote pou m ale. Nan lari a, nan lari a. Li pa bon pou nan lari a toujou. Nan lari a toujou. E vre? Tout bagay yo nèt, nèt la an Ayiti. Men vakabon pa janm rankontre avè w. M pa janm rankontre avè l ankò menm. Zam yo, e pa grenn wòch m ap met nan yo, se grenn nou konnen sa. Depi fòkè a mande nou gè, fò nou ka fè gè ansanm avè l, nou pa ka pè piti sa yo. M tande lòm frajil, lòm frajil. Nou pa ka pè. Gade piti a! Yo! Yo! M la! M pa gen kontwòl ou non men. Nou la, nou poze. Sa k cho men? Nou nan lari a. Yo, m bezwen pou n pale men, fò n pale, m bezwen w. Bon piti sa menm ba ou menm, ki w fè sou moun konsa, konsa w rantre sou bòs. Ou pa mache sou bòs la, menm ba l. Bouda non men. Menm ba l, mache sou bòs la. Men fò w konn kòman pou respekte bòs piti. Ok piti, m pa frape w andeyo apa. Bòs la, bòs la. Ok. Non, fò w respekte w menm. Bòs la pa la vwa w di misye a ba w tabò, sa k gen vit o. Ak bibit man. Sa k gen papa. M pa janm wè l menm, m pa janm wè l. Depi lè bagay yo lakay yo a fi a al avè Ayiti, m pa janm wè l. Men fi a move moun mezanmi ta kite bay yo pou ou. M nan lari a la, m pa konn si m rete si m rete. E kay la menm? Kay la m kite lontan. M kite kay la. M pa gen telefòn nan menm, ou pa gen telefòn. M pa gen telefòn. Ta pran kontak ou. Telefòn mwen te kraze. E vre? Tèt chaje. Ebyen sa map fè pou ou bon m paka baw vrèman repons sa m te ka fè pou ou m nan kay nan pou mwen menm nan yon sèl paske se sèl mwen menm ki nan kay la m pa gen moun pou di m gen moun m ta panse m ta baw yon ti ladòmi jiskaske m jwenn yon moun m ta resevwa w Ebyen map vini map vini lòt semèn Ebyen ok dakò Si Bondye fè nou pa mouri map vini Ebyen m byen kontan wè w malgre sa w toujou fre Ebyen ok mèsi Ebyen dakò cheri pa gen pwoblèm Pase bòn joune Dakò ou menm tou Ebyen ok. Lari a m ye tou wi men blòdè. Ya piti mwen men Kounya piti, piti, jan m wè w la, ou sanble w ka travay. Ah! Moun nan pa wè. men. Oh, anben bòs sa, ok, bòs sa, bòs sa. N ap pran piti a, n ap pran piti a nan baz la, bòs sa. Depi jodi a la, n ap gen bezwen misyon nan men w, pou ou ka ban nou misyon, nou pa konnen si w kapab, paske nou gen yon bwòdè fòkè la menm, nou gen pou nou lage dèyè, nou pa konnen, men wè nou pral nan gè ansanm avè nou, nou konprann? N ap voye w chache alèz ansanm avè nèg sa yo, yon lè nou tande lòm frajil, epi m ap lage w nan men misye pou chache enfòmasyon nan men misye, tout sa yo tout w ap pote ban nou, epi cool man. Yeah, misye, yo. M tcheke misye. Ou rekonèt misye? Ya. Ou rekonèt misye, piti? Yeah, m tcheke misye. M ba l, m ba l, piti. M ba l, piti. M ba l, m ba l, m ba l, avanse. Wè sa k gen, piti? E di wè sa pwoblèm ki gen la, nou gon misyon pou nou ranpli. Wè sa m vle di w la, misyon an nou gen pou nou ranpli. Misyon an te ka ranpli demen, n ap fè yon pase sou jou demen an. Pa twò lontan nan jou yo la, n ap ranpli misyon an. Wè li piti. Nou gen bezwen nan jou yo la pou nou ranpli misyon an. Epi jisteman, m pa konn ki pawòl a bòs la, epi ja jisteman sa bòs la rezève a piti. Wè li pou w ap byen travay, n ap lage bagay nan men w, wè sa. W ap gen boul bagay fò. Wè sa yo? A nou yo pa makèt. Yeah, yeah, yeah. Ok, piti. Enben, ok. Aprè, wè sa m di w la, apati de jodi, apati de jodi, wè de nèg sa yo, yo sou tèt ou, apre. Yeah. Bon, ban m eseye la jodi a la, fòk mwen rele Fedna pou m pale ansanm avè l, paske nou gen randevou kèlke jou pase, nou pa janm tande. Ban m ba manzè yon kòl, pou m konn kòman sa ye. E kiyès k ap rele m la, lòm frajil la? Ban m konn kòman sa ye. Wi, alo. Alo, Labèl. Kòman w ye? Mwen anfòm wi la, e kòman sa ye? M trè byen wi, e pou ou? Ou konnen sa k pase m anfòm wi. Sa k pase menm ou rele m jodi a? A ou konnen m gen randevou ansanm avè w, m pa janm ka wè w pou m te pran w wi la, pou n fè ti pale. E vre, ki kote w ye la? Mwen pi wo nan bèl antre a. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. M rive sou ou talè la. Ok, bebe. Dakò. Kòmantè la paske jodi a la se dènye desizyon an pou m jwenn rezilta. Chè, lè m jwenn plis la m ap poko plevese. M gen bagay nan men m. Bonswa, lòm frajil. Anfòm, e ou menm? Kòman w ye? Ou konnen mwen anfòm, men m pa ka tande, depi kèlke jou m pa ka tande w, ou konnen sa vrèman yon pwoblèm paske lè m pa tande w, m pa santi m byen, ou konprann? Tèt chaje. E kòman sa ye menm? Mwen la, mwen anfòm, trè byen gras a Dye, m pa pi mal. Chaje wi la, paske m p ap ba w manti, ou konnen depi premye jou m te rankontre ansanm avè w la, m te vrèman santi m pa t nan nòmal mwen paske se kòmsi m pa toujou san ou, se kòmsi se yon lanmè ki san pwason. Tèt chaje. Ou konprann? Men so, se pa lòm frajil li rele, paske anpil fwa fi yo konn di tout nèg se menm, tout moun sanble, tout moun pa menm, ou konprann? Paske, m p ap ba w manti bebe, waw, si ou ta gen m nan vi w, m panse ou p ap regrèt, ou konprann? Tèt chaje gwo bondye. Men jan m tande non sa vre la, lòm frajil la, lòm ka frajil vre wi. Ah, depi ou tande sou non bebe, ou konnen gen bagay tou, ou konprann? Ou ki di men m pa wè. Se lè w ye, ou gen pou wè, ou gen pou wè, paske yn fwa ke ou poko konn yon moun, ou p ap janm konnen kiyès moun nan ye, men se pi devan ou pral konn kiyès moun nan ye. Vrèman. Ou konprann? Men, demen w a konn sa w ye. Demen m a konn sa m ye. Wi, e kisa w fè w deside sou chwa ke. E vre? Kisa w deside fè? Bon. Mwen menm tou m ta renmen ba w plas la nan kè m. Men vrèman, gon pakèt jenn mesye nan lari a vrèman vre. Fin pran fi a, demen si Dye vle yo lage fi a de bra de do. Pase konsa m sot rankontre ak yon pèsonaj la, l ap esplike m kòman li te renmen ak yon jenn mesye, jenn mesye a te vin gen madanm li. Tout afè vrèman vre, lòt fi a pran y al Ayiti ansanm avè l. Mwen m pa ta rive sa rive m demen si Dye vle. Bebe, ban m di w byen, Pa gade de moun ki pase, de lòt moun ki bay, bay sa o, an nou met yo akote, an nou jere vi nou, an nou jere relasyon mwen ansanm avè w la. E m pa bezwen konnen konbyen moun ou te gen nan vi w deja, m ap jere vi mwen ansanm avè w jounen jodi a bebe. Mwen menm tou m poko sou men, m poko sou mennaj, m poko sou fè relasyon paske m ap gade m wè, m ap panse sou sa m wè. Paske bebe, m pa ta swete jodi a la ou deplase la ou pa ban m yon bon rezilta menm. M bon bon rezilta? Wi, paske m pa ka, m pap ka, bon, wè la pou ta deplase la, se konnen se lanmò li ye. Paske wi, san ou pa ban m yon rezilta bebe. E si m pran yon bif tou, w ap ka ban m bif la? Ah, cheri, sa ou menm pa di bon mwen. An nou pa baze sou bagay sa. Ban m di w yon bagay. Mete men w sou kè m pou wè konbyen fwa, èske w ka di m konbyen fwa kè m bat? Non, se yon bil pou m ba w avan m wè si w ap depanse wi. Cheri, ban m bil. Konnen anyen, kounye a kòm m gentan lage dosye a nan men yo konnen si yo kite w vin chèf anwo tèt a yo, ou chèf sa yo a fè yo konnen mwen m pa konn anyen ok. Bon bòs la, bòs la, bòs la, bòs la, yon piti konsa pa ka vin pran levè sou mwen bòs la, menm pa bon menm. Yon piti konsa, piti a kòm piti a mwen m ap kenbe piti a, piti a sosye m ye pou l love mwen. Piti ou pa bezwen bat kò non, ou mèt alèz freo. Paske konn nou kote pou nou wè ti piti a piti anpi frè m frajil pa son gwo nèg, ou konn sa. Pi piti konn pi rèd. Ou sa voye la menn. Yo piti banm diw pandan wap pale pandan wap di se son afè li ye pandan wap pale desann dwèt ou pa leve dwèt ou apre jodi a pa fè sa ankò. Yo lè wap pale fouco bout djòl ou tande desann dwèt ou desann dwèt ou bò isi a Yo sak gen. Wè bò isi a apre chèf la e mwen ki kòmande bò isi a apre chèf la e mwen ki kòmande. Poze w la piti poze w la. Poze w chèf la e mwen ki kòmande. Sou bò isi a fò w ka trankil fò yo pale avè w pa gen de chèf apre gran bòs la se mwen ki chèf bò isi a. Piti a bòs la bon. Piti a entelijan ye bòs la ou konnen. Non bon piti a entelijan vre. Piti ou pa bezwen pè piti nap jere w tande piti. Sa e zam ou an nan men nèg ou panse ou ka fè m yon bagay avè l menn. Ah poze w piti. Sa e jwèt mwen sa ye tande menn. Piti dja nou pa nan tout bagay sa yo tande piti. Ban m respè piti. Poze w piti. Piti anben ok nap gentan wè w ankò ou mèt ale tande piti. La sa nou gen misyon pou ou Nou gen bezwen w tande piti. Ok piti. Sa gen. Yo mèt ale piti mèt ale. Ok piti. Se piti sa fòkè mesye. Piti a fòkè. Piti a byen li menm. Yo pou nou wè kòman nou ka fè amitye a mache paske jere fò la tou pa la misye e m panse tou misye ap konprann mwen tou. Enben ok, pa gen pwoblèm, e met nan jou la m ap fè yon kout avèk frè m nan. M ba w yon ti anbras kanmenm. Dakò, pa gen pwoblèm, mèsi. M kwè nan ou wi. W ap pi fò k mwen. Dakò ma sè. Ok. Ok ma ti chérie. Oh my God! Mèsi. Pral gen bagay nan men Chris. Bon bagay. Oh man. Non papa, sa cho. Bon bagay. Kanpe pou salye m monchè. Senti w genlè kase. Ah bon man, nou mèt chita man. Non, m pa bagay non. Oh man, nou pa la. Oh man, w ap pi gwo, w ap pi gwo non sa. M pa wè w menm non menm. Non pa menm non papa. M ap rele w nan telefòn, bon ou pa pran apèl, bagay, m ap pase w. Monchè man, m ap lavi man, e di m non, sa k gen man. Ou konnen nou la poze, men n ap gade ak lavi a kòman bagay yo ye men. Mas koz telefòn mwen te vin gen yon ti pwoblèm bagay bon fè nou vin pat tande men ou konn kòman bagay yo ye ak konsènan de sa w te konnen de ti dam lan menm bagay manzè vin gen pwoblèm menm manzè al Ayiti papa men kounya m pou kòm menm m poko jwenn yon ti grenn pou m konsole m menm m pa konn kòman bagay yo ye pou mwen la non menm. Chè men nou konn sa m ta vle di w nèg m pran prekosyon menm ou wè granmoun nan menm. M ta vle pou ta retounen nan granmoun nan non menn. Paske granmoun nan, granmoun nan gen renmen w anpil menn. W ap deplase men, n ap pale, jis pou jere ba yo. Nenpòt sa w jwenn mennen ban nou nan baz ou konn ba yo deja. Pa gen lechwa non la. Ok, n ap deplase. Kèt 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 mesye sa poko janm rive m menm non pou m pase 2 jou m pa manje yon moun menm non m pa bwè sa mwen menm mwen menm wi. Pa gen anyen frè. Mwen menm papa voye w voye w ki fè ke map pase sou wout mwen ou vin kanpe m sou wout mwen bagay yo lakay m map ale wi nèg sak genyen. Bon monchè men nou konnen ti jèn avèk ti jèn nou ye menn monchè m nan sitiyasyon menn m pa konn kijan w ka ede m menn pase bagay yo pa bon pou mwen menn m nan lari a map mache menn m pa ka jwenn anyen kòm mwen se ti jèn avèk ti jèn nou ye m jis mete w alèz m pa konn nan ki fason w ka ede m menn. E pa ki fason e ki pwoblèm ki pwoblèm ou gen? Monchè m pa ka kache di w sa wè nan sitiyasyon m ye la Nenpòt sa m jwenn nan m ap fè l zanmi men fòk ou ta fè yon mwayen pou wè kijan w ka ede m zanmi pase bagay yo pa bon pou mwen menm. Wè misye la mesye misye ka travay misye kòman pou la se yon gwo mòs ou ka travay menm. Non monchè wè m pa bezwen menm di w sa k genyen la paske ou deja wè sa ou deja wè sa m ye deja zanmi pa gade m sou laparans zanmi. Tande misye ka travay misye pa e an pasan e kisa w bezwen kisa w bezwen menm. Monchè m pa ka kache di w sa nenpòt sa m jwenn nan m ap fè l paske bagay yo pa bon pou mwen zanmi. Bon m pa gen pwoblèm sa e kòm ou kanpe m sou wout mwen ke se travay ou bezwen mwen m te byen bezwen yon moun tou se dèyè moun mwen ye jis m gen yon patwon ki bezwen yon moun pou travay ansanm avè l Non plis, yon moun, nou bezwen de moun, men kòm m jwenn ou w ap pale ansanm avè m, m pa gen pwoblèm sa, m ap jis mennen w pa patwon an, m pa konnen. Ou bezwen travay, m pa konn si sa pwoblèm pou ou, epi tou pou m ka mennen w pa patwon an, pou patwon an fè konesans ansanm avè w, paske san patwon an ke m pa ka fè anyen, ou konprann, m pa ka jis di m ap ba w travay, men patwon an bezwen travay, pou travay. Li bezwen. Se ti jèn avèk ti jèn nou ye menn, w ap fè sa pou mwen, m ap remèsye w anpil. Ebyen nou p ap gen pwoblèm zanmi m, m ap ba w nimewo telefòn mwen apre sa epi w a rele m. Enben, nou pa gen pwoblèm, ban m nimewo telefòn ou pou m ka rele w menn, ke nenpòt ti lè sa disponib la epi dja m ap ba w bri. M ap ba ou l, 8 8 29 3 92 41 2 0. Ya. Se, non an se kòman? Ti Reji. Ti Reji. Ti Reji. Wi, se menm sa. Enben ok, nou pa gen pwoblèm Ti Reji, ke nenpòt sa k tonbe epi m ap fè w konnen m pral tcheke patwon an pou m pale ak patwon an, pou m konnen, pou m pran yon repons nan bouch a patwon an epi dja mwen m ap ba w bri pou m konnen ki kote pou m pral ansanm avè w epi pou m pale. Ou konprann Ti Reji? Anben pa gen pwoblèm non Ti jèn, monchè m remèsye w anpil wi menn, pou sa w fè pou mwen. Pa gen danje. Misye ka travay mesye. Mesye, misye ka travay tonton. M ap tire kaka m pa nan m pa konn doulè non. Bon etèke se pou granmoun nan pou m ta retounen ankò, bon, m mèt rete san fanm. Men chonje sa m di w menn, chonje men yo di madanm nan al Ayiti, chonje ou pa konnen ki kote l ye kounya, e ou gen dwa fè erè nan lavi w menn, paske nan lavi a, li di w ann ale men ou pa konn kote y ap lage w menn. Sèlman sèl ti konsèy m te ka ba w menn, granmoun nan bon mwen li pa gen anyen menn, e manzè sanble l gen nan men l menn, ou konprann. Bon, mwen sèl fanm m wè la menm, fanm sa si m te ka lage l dèyè l. Sèl li m pa konnen, m pa konèt fanmi li, yon gwo bout dam m wè ki la, manzè se li mwen si mwen li konn ap ban nou ti konsèy men bon se manzè sèl manzè men m wè la, si m te ka jwenn sou manzè li t ap fè m byen anpil menn. Yow konsa la nan jou yo la m bezwen yon ti fanm la menn paske m pa ka rete san fi m ap travay menn paske m bezwen yon fi pou ki jere m menn pou ki fè ti manje pou mwen lave rad mwen menn paske m prèske pa gen tan nèg m ap travay maten m ap travay apremidi bon. Si m bezwen yon moun nan vi m menm. M bezwen yon moun nan vi m. Sa pa enpòtan men kounye a medam yo deyò a pa menm fò nèg byen veye yo. Nan tan sa, nan tan sa menm si w ap gade de medam deyò, yon nèg p ap gen fi papa. La yo e 6 kreyòl li ye menm. E la yo fon nèg gen sè wi menm. Ya ou pran youn jodi a demen si Dye vle li kite w. Ya ou pran yon lòt ankò pa manke fi menm. Ok m ka konprann sa w di a men wè pou moman la m poko sou fi paske m gon dosye cho menm m bezwen regle la papa. Se vre? Gon dosye cho paske m gon madafòkè menm koz afè ti dam nan m di w m ap ret ansanm nan menm k ap ban m pwoblèm menm kote misye pase m tande misye dèyè m menm ap bay pwoblèm bagay m tande kounye a yo di misye gen gwoup li wi bagay mwen m ap pare pou misye tou paske. Yow di m non menm m bezwen yon senm tab nan men w m p ap jwenn yon pèso nan men w la menm paske m bezwen al bwè yon dlo deyò a la. Sa avèk ou sa konnen. Ou konnen nou toujou rete gen bon ti mwayen nan men nou. M konnen w p ap ka pa gen. Monchè, fè sa nan men w monchè. Ou konnen se sa nou fè pi byen monchè. Yo, aprè tande papa. Men ok freo, nou pa gen pwoblèm.